ap lave veso nan kwizin lakay li. Li pran pòz li fè yon vire. Li gen yon pakèt bagay k ap travèse lespri l. L ap gade mennaj li Apolo ki chita k ap bwè depi maten. Apolo kenbe vè a nan men l, l ap sekwe tèt li. Li pa fin tèlman konprann ki mouvman Kate ap regle nan kwizin nan. Kate menm ap gade l. Li gen yon boul sou kè l. Li gen yon tristès. Li pran pi gwo desizyon ke l te dwe pran nan vi l. Stop metye ke l t ap fè a ke l pa renmen. Men li poko gen kran pou l di Apolo sa. Men fò l di l sa kanmenm. Apolo ap gade l anba anba. Li sispèk gon bagay ki pa nòmal. Pandansetan, pòt la ouvè. Se Eva ki vin parèt. Li di, Kòman w ye la, Apolo? Kote Kate? Apolo di l men l nan kwizin nan, m wè l ap fè stil. Li di, M pral kote l. Apolo tou pwofite leve tou, paske l byen anvi pale avèk Kate. Eva rive nan kwizin nan, li di, Kòman w ye la pitit? Epa m pa janm wè w ankò? Kate di, A, m pa anfòm. M pa nan djòb sa ankò, m chanje vi. Eva di, M pa konprann, ou chanje vi, ou pa pral travay ankò? Kate di, M pa nan djòb sa ankò, m kite sa. Apolo di, Kite ki djòb? An, se sa k fè m wè w gen 3 jou w pa al travay la? Kate di, Mwen chanje vi m Apolo, m pap fè pwostitye ankò. Apolo di, Se ide sa w gen nan tèt ou? Kate di, M pap fè pwostitye ankò, m pap vann kò m ankò pou m okipe w. Apolo di, Kiyès ki pral peye kay la? Kòman m ap fè jwenn kleren pou m bwè, jwenn rad pou m met sou mwen? Eva di, Ebyen, li anvi pran yon poz. Apolo di, Pa antre nan bagay konsa ou menm. Eva di, Kate, se pa le moman. Gen bon ti kliyan, gen plizyè bon kliyan. Ou ta vini, ou ta travay, ou ta fè yon bon kòb, sitou mwa kay ou rive la. Kate di, Eva, m pap travay. Mwen bay vag. Ou wè m gen 3 jou, m pa met pye m kote sa. Mwen sispann vann kò m. Mwen vle chanje vi m. Apolo di, Se sa w panse? Ou konnen nenpòt jan li w ap oblije tounen nan lari a w al vann kò w. Kisa w gen nan tèt ou? Ou pa etidye anyen, ou pa konn anyen, ou pa aprann anyen. E pa kò w sèlman w gen pou vann? Eva di, Ebyen antoulèka mwen menm, m pa t janm wè w, m pase vin wè w la paske chaje kliyan k ap mande pou ou. Kate di, Premyèman se pa menm moun nan ki te la oparavan, kote w ap bat li pou l al vann kò l, al vann bout anba l la, pou l ka ba w fimen, pou l ka ba w bwè, pou l peye bil kay ou. Mwen, mwen deside chanje, mwen p ap fè bagay sa ankò. Mwen p ap vann kò m ankò. Apolo di w al chanje w rapid pou sòti avèk Eva. Ou pral fè m konnen sa k fè w p ap fè wonn pòt la. Li deplase pou l mache pran Kate ki t rale yon kouto. Li di sa k fè w p ap fè wonn pòt la. Apolo repete byen fò, sa k fè w p ap fè wonn pòt la? Kate rale yon kouto, li di, e si w panse, si w panse w ka vin ban m kou la, m ap fè w konnen sa, m p ap fè bouzen ankò, m p ap fè bouzen ankò. Apolo di, a kiyès w ap ranse la? Talè m pa fout vin bouche figi w la. Kate di, m p ap fè bouzen ankò, avè w m ap pale, m di w m chanje. Kate di, kijan w santi w? Se ou gason, se ou ki pou ta sipoze travay ban m manje. Li di, chak jou w ap bat mwen pou m al vann kò m, pou m al fè vye bagay pou m pote kòb ba w manje, pou fimen, e pa anyen serye w ap regle lè w jwenn avèk lajan yo. Pou fimen, pou bwè, mwen m ap peye kay, m ap fè makèt. M fini, m p ap fè bagay sa ankò. M te mèt mouri grangou, pa gen anyen pou m manje, m p ap vann kò m ankò. Apolo di, kèk kout pwen bezwen m fout ou nan fyèl ou wi. Apolo frape men li di, al chanje w pou al travay ban mwen. Apolo di, talè Kate, a kiyès w ap pale la? Kate di, m p ap fè wonn pòt. E si w konnen w ap ensiste, m ap tchake w a kout kouto. Kate di, menm ke w ap kritike m, w ap di m pa gen anyen nan tèt mwen, men m pa pral vann bout anba m ankò. Kate di, ou bezwen m vann bout anba m pou ou, m p ap fè sa ankò. Kate di, menm pou tèt mwen m p ap fè l, m pa bezwen di w m ta fè l pou ou. Eva di, eben Kate, si w pa travay, kòman w pral fè jwenn kòb pou peye bil ou yo? Apolo di, pa okipe l. Li poko janm konn sa l ap di. Misye bon kout gwòg. Eva gade l di, ebyen, mwen mwen la wi. Li di, si w vle. Paske gon ekip bann nèg nan lari a, bon. M konprann Kate vre. Lè nou nan lari a, gon pakèt nèg k ap ba nou presyon. Yo konn ap bat nou. Yo konn mal aji ansanm avè nou. Si w vle m ka toujou travay pou ou depi w lè w vle ban m sekirite, m pa gen pwoblèm. M ap peye w, an kèlke sòt, m ap fanm ou tou. Epi w ap tankou yon bwa dèyè bannann mwen. Sa w panse? W ap tankou yon bwa dèyè bannann mwen, w ap pwoteje m nan lari a. Dèfwa nèg yo konn fè nou fè bagay yo pa peye nou. Di sangwen sa w degaje w fin peye kay ou a tande. Epi menm lè w wè m nan lari fè kòmsi w pa rekonèt mwen. Apati de jodi a m pa konnen w. Kay di, wi se sa w te bezwen, m p ap vann kò m ankò. Ou deside, ou deside abandone m, men Bondye ap montre m kòman pou m fè. Se pakèt mwen pou m fè, pou m al dòmi kay moun, m pa pral fè bouzen ankò pou m ba w manje, pou m ba w bwè. Eva di Kate babay. Apolo gade li di, ou gen avè m tande. Kate di mèsi. Mèsi paske ou pa wè m ou pase wè kòman m ye ou pase tcheke sou mwen. Kate ap gade moun yo k prale, anfèt kè l ap dechire. Li pran yon desizyon men onètman li pa konn kòman l pral fè. Li pa konn kòman l pral viv. Li pa konn sa l pral fè. Li di, Bondye wè m pa deside vann kò m ankò. Pafwa moun yo peye m, pafwa moun yo pa peye m. Men m pa kapab ankò. Men Reji, ki te yon kliyan ki te rankontre avèk Kate, men ki pa t kouche ansanm avèk li. Misye te rankontre ak Kate, yo t ap pale. Li t ap di Kate jan l renmen l, li ta renmen Kate kite metye a, li ta renmen pran Kate kòm bon madanm li. Li gen kèlke jou l ap mache nan klèb kote li konn rankontre avèk Kate lan, li pa janm wè l. Li mande adrès li, yo ba l adrès la. Epi nan menm jou a, li deside al sone pou l wè si l ap ka rankontre avèk Kate. Pandan Kate ap fè priyè anndan an, l ap pale nan kè l avèk Bondye, epi l tande baryè a, li tande yon bri nan baryè a. Li mande, kiyès sa? Kiyès sa dwe la? Lè l al ouvri, kiyès li wè? Se Reji. Reji di, kòman w ye? Reji di, e pa m pa wè w. Kate di, mwen la, sa fè lontan wi. Ki mirak? Ou sonje devan la? Reji tou eksplike l ke lè l te vin depoze l la, li te tou memorize adrès la. Kate fè, oo! Reji di, e pa m al nan klèb la, m pa wè w, m mande pou ou, m pa janm wè w. Kate di, mwen la, mwen la, ou fè kè m kontan. Li di, men pwoblèm ki fè w pa wè m, se paske m chanje de vi, m pa nan vi sa ankò. Reji di l, onètman, m pa t janm renmen vi sa pou ou non. Kate di, se vre? Reji di, wi. Kate di, ou pa janm di m sa. Reji di l, m pa t vle di w sa pou sa pa t deranje w. Kate di, ou te konn fè m santi sa vrèman, men m pa t janm kwè w, paske m panse, m twouve se nan betiz ou t ap pase m. M te yon pwostitiye, m panse e nan betiz ou t ap pase m. Reji di, bon, m te pase, se pou m te ka envite w sòti. M pa konn si w ap dakò. M pa ta vle presipite, paske m fèk kite a moun mwen an, lè fini m pa ta vle nan vi sa ankò. Reji di, ebyen, m panse m byen tonbe. Reji gade, Reji di, bon, kòm ou di m ou p ap travay, epi ou di m moun ki avè w la kite w, m panse w ap bezwen ti kòb pou w ka jere bil ou gen la yo. Si sa p ap deranje w, m t ap ba w yon ti bagay, m t ap ba w yon ti kòb. Epi konsa li vire l al nan machin nan. Li pran yon kantite kòb, li konte. Li di men non. Kate tèlman kontan, li di l mèsi. Li kontan. Kate ap ri, l ap souri, li di mèsi. Mèsi. Mèsi bokou. Ou te konnen ou pa konn sa ou fè pou mwen. Reji di pa gen pwoblèm, m panse m ka pase wè w pita. Se nan yon reyinyon m ta prale la, donk m prale epi n ap pale, dakò? Epi konsa l vire l ale. Dèfwa, chanjman yo konn difisil pou nou fè. Chanje mòd de vi pa yon bagay ki fasil. Ebyen, Kate te pran kouraj li a de men, l te di l p ap fè pwostitiye ankò, l p ap vann kò l ankò pou l okipe yon gason. Nèg la te abandone l. Bil kay te rive pou l peye. Bon zanmi l te tou vire avèk nèg la paske l t ap chèche avantaj sa nan men nèg la. Kate pa t gad sou sa. Li te brize, li panse pa t gen vi ankò. Men l te priye Bondye, Bondye te reponn li. Bondye te voye yon moun sou wout li ki pou vin fè chemen avèk li. Men sèt fwa si, se yon moun ki aksepte l avèk nouvèl vi ke l chwazi an. Donk, nan vi an, fò nou pa pè fè revirman. Lè nou pa ka sipòte yon bagay ankò, fò n gen kouraj pou nou abandone. E Bondye li menm, l a lonje lamen ba nou.